Deside pou m fè sitwayènte amerikèn mwen. Pandan m ap fè sitwayènte amerikèn mwen, epi nou konn, ban m di nou, tande byen, m te di nou pran kreyon, pran plim, pran papye pou n ekri. Lè m t ap fè rezidans amerikèn mwen isi o Kanada, se Kanada m t ap viv, Monreyal, tout dokiman yo te an franse. Ok? Ou te mèt ap viv an Afrik, nenpòt peyi ki gen yon lang afrikèn, nan anbasad kote w ale a, konsila w ale a, dokiman yo ka nan lang lan. Ki kòrèk. Donk, piske Monreyal, piske Kebèk se franse yo pale, donk dokiman yo te an franse. Lè kounye a m pral fè sitwayènte amerikèn mwen an 2018, nou al tradui dokiman yo an anglè. Paske j'étais maintenant aux États-Unis. Gen youn nan dokiman yo, tande byen, gen youn nan dokiman, m pa janm wè sa, m pa janm konnen, m pa janm konnen. Gen youn nan dokiman yo, menm dokiman an, nan pil dokiman yo, gen yon dokiman, an franse a l gen yon dat. Nan tradiksyon an, dat la chanje. Moun ki t ap tradui dokiman an pou mwen an, li fè yon erè, l chanje dat la. M pa janm wè bagay konsa. M pa janm konn sa. Se lè kounye a m al nan entrevue pour avoir ma citoyenneté américaine en 2018, epi ajan di m konsa, men m pa konprann dokiman sa a. Men franse a, men anglè a. Mwen m wè dat la diferan. Sa k pase? M pa konprann. M di, o, m pa konnen non. M pa konnen paske mwen surpris. Ajan an deny mwen. Epi l voye kes la devan yon tribinal de limigrasyon. Paske USCIS gen desizyon l pa ka pran san yon jij pa otorize l. M surpris, m di, kat, mesye, sa k pase la a? Ok. N al wè, mwen menm avèk Manouchka, n al wè yon avoka. Avoka a di nou, men kisa pou n fè? Nou fè egzakteman sa avoka a di a. Nou voye l bay imigrasyon, USCIS. Rezidans mwen te vin ap ekspire, imigrasyon resevwa l. Kounye a, avan, fò m di nou, gon kot ki, gon tribinal, Orlando te ekri m, ki rele m vin nan kot sou menm bagay la. Epi kovid 19 vin parèt, kowona vin parèt, menm tribinal la ekri m li di m konsa ke yo ranvwaye dat la paske yo pa ka resevwa moun nan tribinal paske gen kovid, pa mezi de sekirite, prevansyon etsetera, yo ranvwaye l. Donk, bagay mwen la li an sispan. Kounye a mwen menm dokiman avoka te di pou nou ale fè a, nou voye l bay. Epi lè rezidans m ap ekspire, Imigrasyon voye yon ekstansyon de rezidans mwen ban mwen. Premyè rezidans pèmanant mwen Ozetazini, se te yon rezidans ki te la pou 10 an. Tande byen, tout sa m di m ka pwouve. 10 an. Premyè rezidans mwen te 10 an. Premyè rezidans mwen Ozetazini te 10 an. Yo vin, lè rezidans mwen ap ekspire an 2022, imigrasyon voye yon lèt ekstansyon ban mwen. Paske te gen kovid, yo di m konsa, lèt ekstansyon an, mwen ka vwayaje avè l, sepandan fò m toujou gen lèt la akonpanye de kat rezidans ki ekspire a. Tout lè yo m ap antre Kanada 2022, 2023, se avèk ekstansyon. Mwen gen plizyè zanmi m vwayaje avè, yo wè l. Sa rete la. 2022, mwen avèk Manoucha n achte yon nouvo kay. Ok, nou te nan yon adrès, nou fè prèske 8 an ladan l, epi an 2022, n achte yon nouvo kay. Pandan n achte kay la, nou chanje adrès nan USPS. Pandan n chanje nan USPS, mwen, epi nou chanje nan imigrasyon tou. Mwen, m pa konnen, mwen, m panse imigrasyon se menm jan avèk tribinal, tout bagay, etsetera. Epi, USCIS, nou al reaplike pou menm green card la avèk tout sitwayènte, USCIS voye renouvle kat rezidans mwen ban mwen an out 2024. Yon green card pou 10 an k ap ekspire an 2034. Tout sa m di, tande sa m di wi. Tout sa m di, mwen gen prèv yo. M soti Kanada la ane dènyè, monte desann al Bahamas, tout kote. M pase nan imigrasyon, m pa konn anyen. Mwen menm m panse se yon dosye ki deja jere. M panse dosye a jere paske USCIS renouvle rezidans mwen. Kesyon tribinal la, m panse se yon dosye ki fini. M panse se menm yo menm nan. Sepandan, m pa janm konnen si m te gen yon lèt depòtasyon nan dèyè m depi oktòb 2024. Jan m di an, mwen monte desann, vire kò m tout kote, m ap vwayaje, m pa janm konnen. Ebyen, jan m te di an, piske nou te aplike, mwen te aplike pou avoir une deuxième fois, paske m te yon ti jan tane avèk kesyon 2 zan, 10 zan, blablabla. M di nou, yo te ban m yon ekstansyon 2 zan, m te gen rezidans 10 zan. M santi m tane, m pa renmen bagay sa yo. Paske lè m bezwen vwayaje, fò m vwayaje. Mwen renmen vwayaje, nou konn sa deja. Epi, an me, ki sot pase la, an me 2024, Imigrasyon ekri m, yo mande m pou m vini nan antrevi. Tande, yo renouvle rezidans mwen an 2024, out 2024. Bagay moun ap di m e rezidans 2 zan m te gen an, se de moun k ap pale yo pa konn anyen. Se rezon m di nou trè pridan lè yo bay yon enfòmasyon sou moun, fò nou pran yo avèk pensèt paske se de moun ki pa konn anyen. Anpil moun ap pran pòz ekspè an imigrasyon, se yon bann raketè woulibè k ap pran pòz ekspè an imigrasyon. Se de moun k ap pran, k ap fè piblisite pou avoka an Florid, pran pòz yo se ekspè. Konbyen fwa, se yon parantèz, konbyen fwa moun sa yo k ap pran pòz ekspè la, yo janm al devan koum lan al fè yon repòtaj? Konbyen fwa yo janm al devan anpil centre de détention kote gen Ayisyen k ap soufri pou defann Ayisyen? Donk se yon bann raketè, bann blofè k ap pran pòz de jounalis espesyalize an imigrasyon, se yon bann raketè, blofè! Nou wè la jodi a m ap demanti yo avèk de fè. M pa vin la pou m kreye, m pa envante, se des histoires, c'est mon histoire à moi, c'est quelque chose que j'ai vécu. Donk bagay pou m envante. An me k sot pase la a, tande byen, si nou gade videyo, ban m gade 27, 25, 24, 23, 22, jedi 22 me si m pa twonpe m, nou te wè m te ansanm avèk Dadou Diyosa, Venus avèk Didi, m te nan restoran Mario, yon zanmi ki rele Mario. E lè sa a m te gen yon load, nou konnen m te nan truck, mwen gen yon load m desann Miami, epi m fin bay load mwen, bagay sa yo, epi m pake truck mwen nan yon truck stop, epi Dadou gentan kouche, nou di Dadou fò w vini. Prèske minui Dadou vin jwenn nou, nou manje, nou bwè, m fimen yon bon siga ansanm a ti mesye yo, e Didi te pote siga pou mwen. Sa fèt nan jedi. Epi, m gen yon lod pou m te pran nan vandredi, lod la dire l nan samdi. Yo ban mwen l epi m pran lod mwen nan samdi, epi m monte, m pase Panmbe, m salye anpil moun Panmbe, paske m gen anpil moun ki renmen m Panmbe, m gen moun ki renmen m anpil Panmbe. Epi m pase Panmbe, bagay sa yo, epi m monte lakay mwen Jacksonville. Epi manman m fè manje pou mwen, manman m fè bon manje, bon, pa plizyè manje pou mwen, paske m konnen m t ap sòti pou yon bon ti tan. Paske m t ap tou ret deyò pou m vin nan festival Monreyal k ap fèt an jiyè. Se konsa m toujou fè l. Epi, nan dimanch, nan samdi m monte, epi nan dimanch, m gen pou m ale paske m gen yon lod sou do m, fò m bay, e m sonje la, fò m bay Michigan nan madi. Paske nan lendi 26 me, li te holiday, li te konje l te ye. Tande, se istwa. M gon enèji k ap di m al nan mèl mwen yo. Paske m gon pakèt mèl, m pa bezwen bagay sa yo, paske m konnen bil, bagay kredi kat, bagay machin, bagay kay, m pa bezwen bagay sa yo. Men, enèji an tèlman pouse m, li di m al anndan mèl la. Efektivman, m ale anndan mèl la, m jwenn yon pakèt lèt. Lè m gade, m wè imigrasyon ekri m. M di, o! M sezi! Lè m ouvè lèt, nan dimanch 25 wi m ap di nou, m wè m gen randevou pou m vin nan entèvyou citizenship le 27 me. Madi 27 me. M di, konba bout mesye! M ap reflechi, m ap reflechi m pa konn sa pou m fè. M di no matter what, m oblije al nan entèvyou a. M rele konpayi m te ye a, m di konsa ke bon, mwen gen yon ijans familyal, m p ap ka delivre lod la nan madi, voye yon moun vin pran lod la pou mwen. Yon zanmi m nou tout konnen, ki rele Théo, ki te nan kreyòl la, ki nan trucking tou, flannè, nèg respekte moun, Théo, kreyòl la vin pran lod la nan men m nan lendi Jacksonville. Kounye a mwen menm, m di kèt, m pa t prepare entèvyou, epi fò m al nan entèvyou. Kounye a m gentan download yon app epi m revize paske m se yon nèg ki fè istwa, m te konn ansenye istwa lontan, mwen konn istwa amerikèn nan. Rapid vit m gentan revize epi m bay! Epi nan madi m pake truck lan nan yon rest area sou 95 la. Epi m fè tout nwit la nan lendi m priye. M priye paske m son nèg ki trè espirityèl. M priye, m priye. M pa priye pou m pase non, m priye paske fò m priye. Epi nan madi maten, m pran yon Uber paske m te gen apwentman a 8 è. M pran yon Uber, m ale nan USCIS ki nan Jacksonville. Pandan m anndan an, sa a pri plis de 2 zè anvan yo rele m. Men, anvan yo rele m nan, Venus, Venus, Venus randevou a, zèl mwen yon kòb 905 dola. M di, o, poukisa Venus zèl mwen kòb sa a? Men Venus te gen yon kòb pou l te voye ban mwen pou m t al host yon pwogram. Men kòb la te plis. M di, o, apa Venus genlè retire nan kòb la. Poukisa 905 dola sa a? Venus ap rele m, ap rele m, ap rele m. Epi Venus tèks mwen, m di m pa ka pale non, paske m anndan an, m pa ka pran telefòn. Venus di konsa, woy, se erè m fè, e pa ou m t ap voye kòb la bay, retounen m li. M di m ta fè fòkè avè l, m fè l pale anpil wi. M kenbe kòb la toujou wi. M di monchè ou pa konnen. Ide m di m voye kòb la, m voye kòb la bay Venus. 5 minit aprè, yo rele m, yo di m, bonjour monsieur Laplante, suivez-moi, bagay sa. M ale, m antre nan biwo ajan an, m ap pale de 27 me 2025 ki sot pase la. Se te yon dam, epi dam nan fè m prete sèman pou m bay tout laverite, bagay sa, etsetera. M prete sèman, epi li di m gen 10 kesyon m ap poze w. Li poze m 10 kesyon pou m pase egzamen an. M reponn tout 10 kesyon yo. Epi, li ban m yon tèks, li di m li tèks la an anglè. M li tèks la, m pase. Li di m tèl bagay, li di m, epi li resite yon tèks pou m ekri l. Pou lè se m pa ekri, m pale anglè. M ekri tèks la, m pase tout egzamen an. Epi l ap tape, l ap tape, l ap tape, l ap tape, l ap tape. Epi li di m men kijan, li di m men kijan sètifika sitwayènte w la ap ye. Li di m siyen sètifika a. M siyen. M fin siyen hip, li di m ou deny. M di what? Li di ou deny, m di what? Li di yeah, ou deny paske ou te genyen yon desizyon de jistis depi an oktòb 2024 pou yo remove ou Ozetazini. M di, are you serious? Epi m wè 2 ajan ice antre nan sal la. Yo di, Mesye Laplante, ou an eta darestasyon. Paske men desizyon, m pa janm resevwa bagay konsa. Jan m te di talè a, nou te achte yon kay an me 2022. Kot la pa update, paske mwen update nan USPS ki se la pòs amerikèn. Ok, gen pòs Kanada, gen pòs amerikèn, USPS. Mwen menm mwen update avèk USCIS, m panse kot la se menm bagay. Sa w tande a la, m trè kalm, mwen m pa nan fè fas a lapolis. W ap arete m, arete m, men si m di w m pral bay lapolis bat mwen, ou vle arete m, fè sa w vle men m pa pral fè fòs avè w. Sa e prensip pa m. Ok, nèg yo menote m, y al avè m. Epi m ap pale avè yo nan machin nan. Nèg yo di lè n rive n ap pale bagay sa. Epi efektivman, y al nan ice avè m. Nèg yo di m wi, depi oktòb 2024, m pa t prezante nan kot. Kot la, jij la voye yon lèt ban mwen, l al tonbe nan ansyen adrès mwen ke m pa janm konnen. Tande byen sa m di nou. L al tonbe nan ansyen adrès ke m te rete Jacksonville. Li pa vin nan nouvèl adrès mwen. USPS ta sipoze forward mail la lakay mwen pou m ta al nan kot. E nou konnen jij sa yo, depi yo rele w ou pa vini, yo tou pran desizyon dèyè w. Epi, piske m pa prezante, jij lan deside ke m pa vini, petèt se mawon m ap mawon, epi l tou pran desizyon ke pou yo remove mwen, pou yo depòte m. Ban m di nou bagay, tande byen, pran nòt. Lè mwen t ap mande viza ameriken, se te Ayiti. Depi lè ou mande viza, menm si ou te pran refi, m pa janm pran refi tou non. Yo deja wè kibò w sòti, kibò w fèt. Mwen mande viza antank Ayisyen. Isi o Kanada, lè m t ap fè rezidans mwen, mwen te gen nasyonalite ayisyèn. Donk, pou limigrasyon amerikèn, mwen s on Ayisyen. Kesyon kanadyen an, se mwen k konnen l. Sa pa gade yo. Se debi a. Se kote m sòti a. So, nèg yo arete m, epi y ap fil bagay, y ap pataje. Epi mwen, m toujou pran l pou yon bagay senp. M di, m pa ka antre lakay mwen. Nèg yo di, kòman antre lakay ou? M di, non. Nèg yo di, non. Yo pral mete m nan sant de detansyon. M di, what? Yo di, yeah, paske ou gen lèt depòtasyon. Tande byen, ICE se lapolis de limigrasyon. Si gen yon desizyon de jistis, menm jan lapolis, nenpòt polis, fòs de polis, depi yon jij mete yon papye dèyè pou arete w, depi lapolis jwenn l ap arete w. Osi senp ke sa. Donk, mwen menm, kòm m pa t gen pwoblèm avèk okenn lòt fòs de polis, FBI, patati patata, donk se imigrasyon inikman m te gen pwoblèm, ke m pa t janm konnen, yo arete m. Epi, yo ale avè.